UEFA lanse yon pwosedi disiplinè nan dosye Prestianni e Vinicius lan. Aprè match baraj Lig dè Chanpyon 2025-2026 la ant Benfica e Real Madrid, tansyon an depase limit teren an. Yo deja gen yon enspektè etik ak disiplin ki nome pou mennen ankèt sila. Santiman an pa bon ditou pou Gianluca Prestianni, akizasyon ki vize l yo, kesyon prensipal la, èske gen prèv klè ki montre ke zak rasis oswa lòt fòm diskriminasyon ki fèt? UEFA pwomèt plis detay ap vini nan tan apwopriye. Dosye sa a ka gen gwo konsekans pou Benfica avèk pou rès konpetisyon an. An Espay, Matias Almeyda anba 7 match de sispansyon, selon medya espanyòl yo avèk kominike ofisyèl klèb FC Séville. Nan moman FC Séville ap lite pou rete vivan nan Liga a, klèb la frape anba yon gwo kou. Antrenè a Matias Almeyda anba sispansyon de 7 match apre eksklizyon li kont Deportivo Alaves wikenn dènye. Detay sanksyon yo se 2 match pou pwotestasyon kont abit la, yon match paske li pa t rantre dirèkteman nan vestyè a apre li te fin pran yon katon wouj, 3 match pou move atitid avèk mank de respè anvè abit yo, epi yon match pou movèz konduit. Se prèske mwatye match ki rete pandan sezon an. Nan yon kominike ofisyèl, FC Séville deja anonse li pral fè apèl. Klèb la pote sipò li bay antrenè li e pandan li rekonèt ke antrenè a te prezante eskiz li piblikman. Nan moman kote FC Séville ap lite pou l pa desann nan dezyèm divizyon, absans Matias Almeyda kapab yon gwo chòk taktik pou ekip Sévillan an. Gwo eskandal pete nan foutbòl feminen an ann Otrich. Sa k ap pase nan foutbòl Otrich la fè frisonnen tout Ewòp la. Nan vestyè ekip fanm Altach la, yo dekouvri videyo kote yo t ap filme medam yo an kachèt. Daprè jounal The Guardian, anviwon 30 fanm idantifye sou videyo sa yo. Pakè deja konfime yon pwosedi jidisyè ki ap kontinye. Youn nan jwez yo te temwanye bay yon jounal ki rele Vorarlberger, li dekri chòk sa a tankou yon tè ki louvri anba pye yo. Sispèk la deja akize pou posesyon ak itilizasyon imaj nan kad abi seksyèl. Otorite alman avèk swis te dekouvri videyo yo pandan ankèt yo t ap fè sou pedopònografi. Dosye sa a pral jije lòt semèn nan yon tribinal nan peyi Otrich. Jwez yo ap tann jistis yo, men pandansetan gen yon kesyon ki poze, kijan sekirite atlèt yo ka pwoteje pi byen nan mond foutbòl sa a? An Frans, Habib Beye ofisyèlman se nouvo antrenè Olympique Marseille. Habib Beye siyen yon kontra jiska 2027 avèk ekip Olympique Marseille la aprè depa li nan Stade Rennais. Li vini egzakteman ranplase Roberto De Zerbi. Ansyen defansè OM nan antre 2003 e 2027 retounen lakay li. Premye tès li se ap yon deplasman difisil kont Stade Brestois. Nan moman n ap pale la a, Olympique Marseille katriyèm nan klasman Lig 1 an a 5 pwen dèyè Lyon aprè gwo defèt 5-0 kont PSG e yon match nil 2-2 kont Strasbourg wikenn pase. Misyon an klè, relanse dinamik la pou sove sezon an epi retounen sou podyòm nan pou kapab jwenn yon plas kalifikatif pou Lig dè Chanpyon sezon k ap vini e tou goumen pou yo kapab ranpòte Koup de Frans lan ke yo toujou an kous pou li. Nan Lig dè Chanpyon, Bordeaux frape Inter atè, Club Brugge teke fren Atletico pandan Newcastle li menm li gaspiye ekip Qarabag la. Sou teren Aspmyra Stadium, Bordeaux kontinye ekri listwa. Aprè viktwa yo kont Manchester City ak Atletico Madrid, se Inter ki pase anba woulo a nan baraj ale Lig dè Chanpyon pou yon plas kalifikatif nan uityèm de final. Yon demonstrasyon kolektif kote ke yo te ouvè skò la, Inter te rive egalize, men aprè yo vin skore 2 gòl ankò ki fè yo bat ekip Inter de Milan an 3 gòl a 1. Pou match retou a, Inter de Milan pral tann yo 2 pye fèm nan Giuseppe Meazza a Milan. An paralèl, Club Brugge li menm avèk Atletico Madrid te depataje yo sou teren aprè yon match ke full an rebondisman gòl sou gòl, desizyon var ki te oblije entèveni, match la finalman fini 3-3. Match retou a se la tout bagay pral deside nan Wanda Metropolitano a semèn pwochèn. Nan lòt match yo, Qarabag pat vrèman fè pwa devan Newcastle ki te dayè fini match la depi nan premye mitan an avèk notamman 4 gòl de Gordon. yo ke yo finalman genyen 6 gòl a 1. Nan lòt match la, Olympiakos ki t ap resevwa Bayer Leverkusen pèdi lakay li 0-2. Nan Premier League la, nan match avanse, Arsenal tonbe nan yon pyèj Wolverhampton. Lidè Premier League la ki se Arsenal pran yon gwo kou kont Wolverhampton yè. Bukayo Saka te ouvè skò a byen bonè epi Hincapié te fè gòl brek la 2-0 Arsenal t ap mennen. Men Wolverhampton pa t lage, yo te kontinye ap pouse pou jiskaske yo vin redui skò a, epi nan tan adisyonèl, Riccardo Calafiori te rive bay tèt li gòl, epi match sa fini 2 gòl a 2. Arsenal toujou an tèt se vre, li gen sèlman 5 pwen anplis Manchester City, men pa bliye Manchester City gen yon match an reta ke li pral jwe avèk Newcastle pandan wikenn sa. Lilian Thuram ki se ansyen defansè ekip de Frans lan frape fò sou Mourinho. Dosye ki opoze Gianluca Prestianni ak Vinicius Junior a kontinye mete gwo dife nan foutbòl Ewòp la. Fwa sa, se Jose Mourinho ki vin nan sant kritik yo aprè deklarasyon li sou ensidan an. Aprè match la, Mourinho ki se antrenè Benfica te eseye mete dout sou akizasyon rasis ki vize jwè li a. Li di li pale ak tou de, Prestianni ak Vinicius, youn di m yon bagay Vinicius la te ka mete plis dife sou sitiyasyon an. Repons Lilian Thuram nan pou Jose Mourinho, li di ke se konsa nou pap janm avanse a. Deklarasyon sa yo pat byen pase ditou bò kote Lilian Thuram, youn nan vwa ki pi angaje nan batay kont rasis nan foutbòl la. Nan yon entèvyou avèk jounal L'Equipe, Thuram kraze pozisyon Mourinho a san pitye. Men kèk fraz kle ke li lage. Nati pawòl li yo montre poukisa nou pap janm avanse. Li ap mete responsablite a sou viktim nan pou fason li selebre gòl li. Zak rasis la pa anyen pou wè ak konpòtman Vinicius, men ak koulè po li. Ou panse timoun ki viktim rasis lekòl se paske yo mal konpòte yo? Mourinho ap fè kwè Vinicius ki te chèche sa. Gen yon santiman siperyorite ak nasisis blan nan jijman sa a. Vinicius fou? Mbappé fou tou? Nwa yo ap envante istwa? Thuram denonse sa li wè kòm tantativ pou minimize zak rasis la epi fè viktim nan pote chay la. Pou li, kesyon an pa selebrasyon an, men diskriminasyon ki baze sou koulè po li. Yon deba ki kite kad teren foutbòl la. Polemik la ale pi lwen pase yon match ant Benfica e Real Madrid. Li louvri yon gwo kesyon sou fason kèk moun toujou ap eseye relativize oswa jistifye zak rasis nan foutbòl la. Thuram fè yon apèl ak plis imilite, plis kapasite pou mete tèt yo nan plas viktim yo. Li fè konprann klèman, si nou kontinye panse konsa, nou p ap janm ini pou konbat rasis nan mond sa a. Dosye Prestianni Vinicius la pa sèlman yon kesyon disiplinè. Li montre yon miwa ki montre jan sosyete a toujou ap lite kont kesyon rasis ak responsabilite. Ant dout Mourinho mete sou temwanyaj jwè yo ak pozisyon fèm Thuram pran pou defann viktim yo, yon bagay klè, batay pou dignite ak respè nan foutbòl la poko ap fini. E kesyon an senp, èske foutbòl la ap chwazi pwoteje imaj li oubyen li pral vrèman konfwonte pwoblèm nan depi nan rasin li? Kontinye swiv Footbology pou bon enfòmasyon foutbòl chak jou.